Hello guys! Men Blondedy Ferdinand ki ale nan Because of Love ansanm avèk Fednaelle pou y al enjoy feyton an mezanmi. Ok, kote ke yo di men Blondedy nan arive Blondedy ansanm avèk sekirite li mezanmi. Ooh, fanm nan tèlman klere. Fanm nan tèlman bèl mes amours. Anfen. Ah, sa se Guy Wewe ki vin salye l depi nan wout mes amours. Pandan ke l ap vini avè sekirite li. Kounye a w pral wè li pral vire la pou l al salye Fednaelle ansanm avè mari li plis yon zanmi Fednaelle. Waw, bizou k ap tonbe mes amours. Ooh, waw. Anfen. Waw, l ap pale, l ap salye moun kounye a. Li pral chita mes amours, yo pral mennen l chita. Ok, ann tande sa l ap di. Mes amours, bagay yo bèl. Yo vrèman, vrèman bèl. La, l ap prezante ti dam sa. Mwen swiv, mezanmi. Ki pa vrèman konekte avèk kominote ayisyèn nan, men ki se ayisyen de san, m panse ke li te nesesè pou m te mennen l la jodi an, pou l te vin enjoy film nan. So, bat yon gwo bravo for Eliza, please. Thank you. Thank you for coming, Eliza. We appreciate you. Thank you. E m mande pou mesye oubyen sekirite, gade, m wè Frantz, Frantz gentan la. Frantz. An nou bat yon gwo bravo pou Frantz Saint-Cloud ki se manager Blonde. Welcome, Eliza Reign from Love and Hip Hop. Bat bravo pou bèl wòb sa. Ok mes amours, la li pral prezante Fednaelle François kote ke ki pral pale apre ke l te fin prezante Blondedine Ferdinand mes amours. Kounya la nou pral tande kote ke l ap rele Fednaelle. Fednaelle François, sous vos applaudissements, parce que c'est Fednaelle, pourquoi tu es surprise, hein? Tu dois venir, hein? Tu as l'invité. Ou panse mwen pral pale pou, men non, ou la se nan lakou, donk w fè sa. Donk, on dirait yo fè eksprè, yo abiye tout de rouge. M pa konprann kèl konplisite. Donk, Ok mes amours, la se kote Fednaelle ap defile pou l vini sou sèn nan pou l kapab pran mikwo a pou l pale mes amours. Ok mes amours, an nou swiv bagay yo. Ok, y ap fè Fednaelle monte mes amours. Kote ke li pral kanpe menm kote a Blondedy. E mesye a di konsa, oh, medam yo fè eksprè yo abiye menm fason, menm koulè wouj. E medam yo vrèman bèl mes amours. Kisa nou panse mes amours de bèl wòb sa yo? Kite yon kòmantè. Se vrèman, vrèman Di m èske nou te renmen wòb medam yo mes amours? Mesye a di se a felisite moun ki makiye medam yo, ki fè aranjman pou medam yo, se a felisite yo felisite dam nan. E dam nan te nan movi a mes amours. Ooh, e anndan vrèman bèl, deyò a vrèman bèl mes amours. Ann tande Blondedy k ap pale. Merci. Bonsoir tout le monde. Et bon, se yon plezi pou mwen pou m avèk nou aswè a. Se yon plezi pou ke mwen te reponn avèk envitasyon Mora, ki se yon zanmi de longue date, e osi envitasyon Fedna pou m te la ansanm avèk nou aswè a. So, m di tout moun mèsi e mèsi avèk staff lan, avèk ekip lan. Nou konnen ke li pa fasil nan kominote sa, espesyalman pou sinema ayisyen, paske se yon bagay tout moun ki te mouri. So, lè nou wè yon jèn ki pran responsabilite l pou l resisite sinema ayisyen nan, so mwen m mete chapo ba devan Fedna, paske se yon moun ki fèk vini, kòm nou tout kapab remake. e ki gentan fè tout bèl bagay sa yo, ki gentan fè mete tout moun sa yo deyò deja. So, m swete ke sa se jis kòmansman e ke Fedna pral fè plis bèl travay toujou. Li pral fè plis bèl film kote ke nou menm nou ka fè l konfyans pou tout moun sòti pou yo vin gade film nan. Ankò yon fwa, m ap mande tout moun la, silvouplè, met men nou ansanm pou n bat yon gwo bravo pou Fednaelle François. Paske se a respekte, li pran anpil kapasite, anpil devouman pou fè yon aktivite konsa kote ke moun fè w konfyans pou yo deplase, pou yo vin enjoy film nan. E m swete nou chak ki la tou, nou pral enjoy film nan e ke lè nou soti la, nou pral pale pou nou fè lòt ki poko gade l yo konnen lè gon next. Di bonsoir tout le monde. Bon, se yon plezi pou mwen pou m avèk nou aswè an. Se yon. Fabiola an 2004, We Love You Anne an 2008. Les prochains projets de Blondedy 2002, I Love You Anne, Sarah 2012, dans le rôle de Sarah, Inédit en 2008, dans le rôle d'Isabelle, La famille Chabi en 2007, Fabiola en 2004, We Love You Anne en 2008. Les prochains projets de Blondedy 2002, I Love You Anne, Sarah 2012, dans le rôle de Epi mes amours, n ap gade la, kote Blondedy te vrèman, vrèman klere, mes amours. Se yon plezi, mes amours, pou m ap gade Blondedy k ap mache, k ap defile prale, epi l ap bay fanatik ni li menm, ni Fednaelle love. Love ap tonbe pa bizou, mes amours, se pa ti bagay. Wow! He! Blondedy sa gon lanmou anndan. Li gon motivasyon andedan. Li gon ankourajman andedan. Ooh, e l konn pale, li konn mache, li konn defile. Li, ha, mezanmi. Oh. Se pa ti bagay. Wow, fanm nan chita. Wow, l aranje kò l. Men yon mesye k ap danse, tèlman n kontan wè Blondedy. Wow, li met chapo l nan tèt Blondedy Ferdinand. Wow, li chita bò kote l, mes amours. Hey! Se pa tout moun non cheri ki rayi wè w cheri. Se pa Dola li ye, se pa Hyppolite li ye. Nèg la santi l byen mes amours lè l chita bò Blondedy Ferdinand. Wow! Blondedy vrèman bèl mes amours. Li cute. Atche! Ayayay! Men Guy Wewe k ap pale, men Fednaelle. Men à l'arrivée de Fednaelle, mes amours. Wow, Fednaelle, yo di, wi, Fednaelle santi l wont. Li santi l fè yon ti wont, li met men nan bouch li, mes amours, tèlman n kontan wè moun yo ki di, wi, men Fedna, Fedna tèlman klere, mes amours. Ouh, m tèlman renmen Fedna pou sajès li, konpreyansyon l, lanmou li gen anndan l, motivasyon. De fanm ki gen motivasyon andedan yo, mes amours. Se Blondedy Ferdinand avèk Fednaelle. Yo pa pè kritik, yo pa pè pale mal. Zafè yon moun k ap pale yo mal, zafè yon moun k ap kritike yo, mes amours. I don't care. Yo pa ba w regle anyen pou yo, mes amours. Gade pou nou wè jan fanm nan klere. Di m non. Gade jan fanm nan klere kon miwa, mes amours. Ya, y ap fè fanm nan chita. Ah, bèl fanm. An nou gade sa, mes amours. Sa nou wè. Ayayay. I salye fanatik ya yon bizou menm jan avè Blondedy Ferdinand. Hey! Men Guy Wewe k ap pale, mes amours. Ooh, Fednaelle gon souri. L ap gade fanatik li yo anba, mes amours. Eh, à féliciter. À féliciter, mes amours. Men Fednaelle lè l t ap antre, lè l t ap al antre a, mes amours. Nan antre a. La, li fè yon ti foto. L ap ranje l, mes amours, kote ke l ap fè yon pòz foto k ap vrèman bèl, mes amours. Ouh, se pa ti bagay jwèt. pote bèl vi, bèl foto sa pou nou. Ooh, fanm nan klere kou miwa mes amours. Ay la se la yo t ap fè entèvyou avèk aktè Mora. Trè kontan e ce n'est que le commencement. Se pa de moun k ap pèdi la, y al bò lanmè. E n ap voye yo chache. Ou poko wè E la dam sa t ap fè entèvyou avèk tout moun mes amours k ap vini nan Because of Love la mes amours. Waw! M vrèman renmen l. E ou menm di m èske w renmen l nan kòmantè mes amours. E di m ki videyo pou m pote pou nou nan kòmantè. M vrèman apresye sa. E pandan n ap gade ti videyo mes amours, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. Voye zanmi nou, fanmi nou vin gade videyo wi. Pa bliye sa. Wi, ou konnen enplikasyon Mojweti Entertainment, Mora Junior Etienne. Sa a se Mojweti. Sa a se Mojweti k fè l e nou abitye fè l deja kit m kwè sa fè petèt 15 evènman ou kouvri deja. Donk nou vle bay respè paske piblik Palm Beach la, piblik Port Saint Lucie yo, piblik Wellington, Boca, etc kote w sòti. E m ap di w sa, ou mèt mande w ap wè nou gen moun ki sot Alabama, nou gen moun ki sot Pennsylvania, m pral prezante yo. Donk nou trè kontan. E ou kab remake valè moun k ap vini. Donk nou trè kontan. Mèsi Guy Wewe, mèsi Haïti Biographie Kit Kat, ou konnen pawòl nou p ap janm fini. Name is Fednaelle, but she plays your mom, and I remember a scene of you. Was it hard for you to get into character? Yes. It was, right? Because you had to be a little sad? Yes. But overall, is this something that you would like to do, continue to do in the future? Yes. All right. Well, you did a good job. I don't want to tell the people that's watching what you do in the movie, but just know that you're a very good actress and you have a long career ahead of you. Thank you. Thank you. Go ahead. Se bèl ti pitit sa n ap gade a, se li menm ki jwe pitit Fedna e nan film nan. So, m pa vle di, men li fè yon vrèman, vrèman bèl travay. Tankou yon jèn, se premye patisipasyon l nan film, mwen twouve ke li fè yon bèl job e m te vle salye li. My mom in the movie. Yeah, which is the real name is Fednaelle, but she plays your mom, and I remember a scene of you. Was it hard for you to get into character? Yes. It was, right? Because you had to be a little sad? Yes. But overall, is this something that you would like to do, continue to do in the future? Yes. All right. Well, you did a good job. I don't want to tell the people that's watching what you do in the movie, but just know that you're a very good actress and you have a long career ahead of you. Thank you. Thank you. Go ahead. Se bèl ti pitit sa n ap gade a, se li menm ki jwe pitit Fedna e nan film nan. So, m pa vle di, men li fè yon vrèman, vrèman bèl travay. Tankou yon jèn, se premye patisipasyon l nan film, mwen twouve ke li fè yon bèl job e m te vle salye li. My mom. Ou deside vini gade Because of Love jodi an, kisa ki mennen w deyò? Sa k mennen m deyò, se efò ke mwen wè jèn yo ap fè. Alò, m pi gran pase yo, donk mwen ap fè anpil efò, epi m ta renmen ke sinema ayisyen an pwomote menm jan avèk tout lòt kote. So, si nou menm nou pa vini, donk nou p ap ka pwomote l. Donk, m vin pote sipò a bay jèn sa yo k ap fè bèl travay sa. On ti ide de film nan, ou konnen, oubyen ou jis vin sipòte? Donk, mwen sipòte. Really, m gade entèvyou Guy Wewe about film lan. Donk, se pa sa vrèman, se pa entèvyou an, kèlkeswa, se vini, mwen vle vin sipòte. Ou konprann, mwen vle vin sipòte jèn yo nan travay ke y ap fè a. Se vrèman byen, m espere ke w ap renmen film nan. M gentan konnen ke w ap renmen l, men ou pa bezwen enkyete w, se mwen ki di w ou pral enjoy Because of Love. Ebyen, m pare wi pou m enjoy li. M pare, byen pare pou m enjoy li. Epi Because of Love, n ap enjoy li. Epi m gen zanmi m avèk mwen tou, epi n ap enjoy li, ou konprann? Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa, se Myriam. Ou se yon fanatik, Myriam? Men, wi, fanatik popilasyon ayisyèn nan, kominote ayisyèn nan. Nou vini pou nou vin sipòte. A kisa ou atann ou aswè a, paske se yon film ayisyen, jeneralman m ka di sinema ap remonte la, kisa ou atann ou aswè a? Bon, m pa vrèman branche nan. Byen, dabò prezante w a piblik lan ki ap gade. Non mwen se Maryse Piquion. Lòt aktivite ke premyè film Because of Love la. So depi jodi an la, depi kounye an la menm, bezwen pou kòmanse rele matant, rele manman. Tel n'est pas le cas du tout. Nan tèt anpil moun, yo panse ke mwen menm avèk Fedna nou te nan yon bif, nou te gen yon pwoblèm. Tel n'est pas le cas du tout. E se la tout moun pral konnen nou. Nou pa janm gen anyen. Non. Pral di l pou m gade. Fedna, non, se jis yon diferans. Non, non. Se yon pèsepsyon. Pa gon pwoblèm, on bif, on bagay ditou, ditou. Èske gen Fedlame la? On bagay ki te pase, se pa t menm ki te gen menm rapò avèk mwen menm ni Merci, bonsoir tout le monde. Ditou, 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 ditou. Jodi a m vrèman santi m kontan pou m pataje moman sa ansanm avèk nou nan West Palm Beach. Jan m te fè l Miami. Ok. Jan m te fè l, oh, ok. Jan m te fè l Miami, Boston, New York, mwen te pwomèt ke m ap la. Mwen te la ansanm avèk fanatik yo pou m te enjoy moman Because of Love la ansanm avèk yo. Jodi a mwen nan West Palm Beach pou m pase moman sa ansanm avèk nou. Mwen pou nou jodi a, mwen pou fanatik sinema, mwen pou fanatik Blondedy, mwen pou fanatik Fednaelle yo, pou m pase yon trè bèl moman ansanm avèk nou. E mwen pwomèt nou ke nou pral pase yon trè bèl moman avèk Because of Love. E m ap di mèsi avèk Blondedy ki te reponn avèk envitasyon an, ki la ansanm avèk nou jodi a. E mèsi a nou chak ki fè deplasman. Li te vrè. Jan m te fè l Miami, Boston, New York, mwen te pwomèt ke m ap la. Mwen te la ansanm avèk fanatik yo pou m te enjoy moman Because of Love la ansanm avèk yo. Jodi a mwen nan West Palm Beach pou m pase moman sa ansanm avèk nou. Mwen pou nou jodi a, mwen pou fanatik sinema, mwen pou fanatik Blondedy, mwen pou fanatik Fednaelle yo, pou m pase yon trè bèl moman ansanm avèk nou. E mwen pwomèt nou ke nou pral pase yon trè bèl moman avèk Because of Love. E m ap di mèsi avèk Blondedy ki te reponn avèk envitasyon an, ki la ansanm avèk nou jodi a. E mèsi a nou chak ki fè deplasman. Mèsi a nou chak ki fè deplasman, ki vini sipòte m. So m vrèman kontan nou ankouraje m pou m kontinye travay e m pwomèt nou sa nou pral gade an, n ap renmen l e n ap retounen pou nou vin sipòte m ankò. Mèsi. Fednaelle, avan nou kontinye e avan nou kòmanse film nan, gon kesyon ki enpòtan, ou mèt gade, ou pa bezwen pè. Gon kesyon ki enpòtan m ta renmen poze w. Blondedy Ferdinand kòmanse nan sinema, e se la tout moun pral konnen l nan jèn aj li. E li se yon business woman osi, ke gen anpil bagay ou ka aprann de li, non sèlman kòm aktris, men osi kòm business woman. Poukisa l te enpòtan pou te envite Blondedy Ferdinand aswè a kòm guest? Yo poze m kesyon sa deja. Wi, men yon kesyon ki tèlman enpòtan, fò w repoze l ankò pou plis moun konnen. Ya, jan m te di l lan, e Blondedy se yon aktris, e mwen menm m ap evolye nan domèn nan. So mwen panse li te vrèman, vrèman enpòtan pou prezans li te nan Because of Love. Paske Because of Love ap fè le tour du monde, e Because of Love se yon.